Langyèt manman w. Ayibobo, mesye. Ayibobo. Bilolo, ou debake sou kanal la la avèk ki entansyon? Bon, m pa gen okenn entansyon non, m vin vizite. Epi mwen di Ayiti p ap peri. Paske jounen jodi a gen yon dinamik kote ke se peyizan k ap rebay yon peyi fyète l, swadizan gen entèlektyèl, gen malpwòpte. Donk mwen menm mwen kontan travay k ap fèt la. Mwen vin kanalize èd yo bay moun ki responsab agrikilti, moun ki ka responsab plantil. E fò n gen 10 lòt kanal ki pou fouye. Se sa m bezwen, yon grenn kanal pa sifi. Paske plèn Maribawo, se pli grann plèn nan Nòdès. Ou gen ki bò ankò, ou gen Savann Kare. Tout bezwen awoze. Donk grenn sa a pa sifi. Donk fò n chache kòb nan tout peyi a. Paske se yon pwojè nasyonal li ye, se pa pwojè moun Wanament. Donk Wanament kòmanse, fò tout peyi a pran, tout peyi ki gen dlo pou n fè manje, pou n sispann rete avèk Dominiken. Bon, mwen menm m pa rele l Abinader, mwen rele l Nazi Nader. Paske se yon atitid rasis de yon peyi ki panse ke li lantyè pou yo. Donk, se pa Abinader ki pwoblèm nan, se dirijan nou ki pa gen vizyon ki pwoblèm nan. Paske si nou te konnen ke n ap etidye depi n timoun, la terre et tout ce qu'elle, n ap di kòman Haïti est un pays essentiellement agricole, epi kounye a vant nou depann de yon peyi ki fè masak sou nou deja. Si nou te fè timoun nou etidye masak Repiblik Dominikèn, se yon kesyon de mo perejil ke n pa t ka pwononse, yo tiye 120 mil moun, m pa kwè Ayisyen ta pral vann nanm yo bay Dominiken konsa. Y a pas, pa gon musée de la mémoire. Konbyen moun ki konnen ke yo te asasine 120 mil moun? Konbyen moun ki konnen ke yo te peye 5 grenn dola pou chak moun ke yo te asasine? Konbyen moun ki te konnen ke Trujillo se yon Ayisyen dorijin? Ke Trujillo t ale an Espay pou te fè bouzen, masisi, vòlè antre pou te ka blanchi la ras? Konbyen moun ki konnen ke la Sendo Dominiken se rejè de tout vòlè an Espay? Alòske nou se yon pèp ki fyè, ki fè sa pèsonn nan mond lan pa janm fè, nou wonfle 3 grann pwisans, epi jounen jodi a, pa gon prezidan ki pase ki janm fè inivèsite, nou fè yon pakèt timoun ap etidye de douzyèm a la filo an fransè, epi apre sa pou l al etidye an Repiblik Dominikèn. Ki peyi n fè? Kòmsi gon pakèt moun ki pa gen vizyon nan peyi, epi jounen jodi a la, nou gon pèp osi fyè, epi nou pa menm ka kanalize pèp la. Il a suffi ke se jodi a se moun Wanament ki kanpe epi kounye a la gon fyète nasyonal. Non. Donk sa k ap fèt la se pa bagay moun Wanament, li tounen yon bagay nasyonal. E sa fè mwen m te tyen aske m te vin la pou mwen konnen kisa k manke, kisa k bezwen pou pil moun k ap swiv mwen yo, pou m pral chita kounye a la avèk moun ki se k ap fè konstriksyon kanal, m ap chita avèk moun ki se plantè, paske fò nou gen plantil, fò n gen mapou, fò n gen tout kalite pyebwa, fò n gen ab fwitye. Donk se pa sèlman kanal la. Epi fò nou fè yon retansyon dlo tou. Lè dlo a vini, lè gen sechrès, ki bò pil dlo sa nou pral kenbe yo, nou pral mete l? Fò n fè nap, fò n fè yon pakèt bagay. Donk jounen jodi a fò gon jesyon rasyonèl de dlo a pou n konnen kilè pou n lage l, tèl kote pou l ale. Gon pakèt bagay ki pou fèt. Donk swadizan moun ki di yo se agwonòm, enjenyè, sesi sela, pwentu dèyè yo la, vin bay pèp la kout men. Non, m tande ke gon lòt baraj tou ke yo pran, yo gen dlo yo pran sou nou, sou zòn Plato Santral, alòske nou menm, nou se yon pèp ki manyanim, malgre yo pran dlo sou nou, nou pa al fè, nou pa al fè radòt, nou pa al fè rara. Nou pa fè agresyon. Nou pa fè agresyon sou yo. Paske se yon rivyè transfwontalyè, sa vle di ke yo gen dwa, nou gen dwa. Kòm se yon priz n ap pran, yo menm yo gen 12, donk nou menm nou toujou bat lè n deside, yo gen 11, kounye a la fò n ka fè 12. Pou l 12 a 11. Kiyès ki otorite a? Ou gen premye minis? Chache yon lòt bagay pou di. Ou pa gen premye minis. Nous sommes des ingouvernés. Pa gen moun k ap dirije nou la jounen jodi. Frape, frape! Ayibobo, ayibobo. Nou pa gen moun k ap dirije nou la. Ou dakò n ap peye yo? Non, nou pa peye yo, y ap piye nou. Gen nyans ant yon seri de dirijan ke n ap peye e de dirijan k ap piye. Ki aksyon ki fèt la depi 2 zan moun sa yo la? Ban m sa ki fèt. Vwala. Jounen jodi a la, mwen menm mwen te desann Fò Libète, mwen te anfas e travo piblik. Èske gen anjen travo piblik ki la? Jamè. Èske moun k ap dirije yo di ke tout materyèl CNE, tout materyèl travo piblik pou vin la, pou vin ede peyizan? Pa gen bagay sa. Donk, refòmate kesyon an. On n'a pas de dirigeant. Ou jwenn, ou wè polis nasyonal la la? Èske ou wè polis nasyonal la la? Polis nasyonal, menm polis nasyonal la pa la. Se BSAP wi. Se BSAP wi. Se BSAP wi k ap ede nou. Bon, antouka, mwen menm, mwen vin gade. E bon, fò gon gad nan fwontyè a tou, mwen te gen maji k t ap fèt. Aswè a m pral fè maji pa m tou. Ah, se maji. Maji pa janm. Enben, ago, alo, ayibobo, wi. Ayibobo, ayibobo. E menm jan w gon materyèl. Ou gen materyèl ki pou fè w pale, mwen m gen materyèl pa m. Lè m ap fè maji a, di yo pa anmède mwen. Lè m ap trase vèvè mwen, di yo pa anmède m la. Mwen se lafimen, o. Chantè a reponn yo deja. Mele nou, nou pa gen pye. Lè n t ap fè lagè de lendepandans, nou te gen machin. Nou te soti de Pòtoprens, n al mache sou Fransè jis Fò Libète, wi. Nou te gen machin? Donk kounye a la, se gaz y ap mete nan motè dinyite nou pou nou rekonnen ke nou se moun. Pou nou mounize tèt nou, pou nou konprann ke peyi moun pa peyi pa nou. Kounye a la, nou di l'union fait la force, trayi la mouri la. Donk kounye a la, jounen jodi a, fò nou konprann ke on peyi pa mouri. Nou la, gen moun ladan. Gen moun ladan toujou. Mwen menm m pa konn kisa m, men fò nou bat bravo pou moun Wanament. Ti bagay, ti bagay, ti bagay, ti bagay, ti bagay, kle, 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 kle. Yon pèp pa ka mouri, yon pèp pa ka mouri. Jounen jodi a fò nou konprann dinamik lan la. Nou se yon pèp ki fyè. Nou se yon pèp ki fyè. Fòk nou konprann sa sa vle di jounen jodi a la. E gade byen pou wè konbyen moun la jounen jodi a k ap retwouve fyète yo. Konbyen dyaspora ki di k ap antre. Mwen menm ban Mexico kisa k rive m. Mwen te pran yon biyè Sunrise. Mwen rate vòl la, mwen peye 178 dola ameriken anplis de 289 dola m te peye a. Mwen rerate vòl la ankò, m peye yon lòt 80 dola ameriken ankò. Men kounye a la, fòk gon lòt konpayi ayeryèn ki fèt pou Sunrise pa kaka nou. Donk chaje ak bagay ki pou fèt nan peyi a. Donk nou chita n ap konstwi kay Airbnb Repiblik Dominikèn, alòske nou ka fè dè milye de choz lakay nou. Lajan rele pe dyòl nan moman an se nou k genyen. Se nou k ap achte lakay yo. Enben se nou k gen kòb. Donk poukisa n pa ka met tèt nou ansanm pou n fè yon peyi? Fò nou admèt ke nou t ap gouvène pa dè jan san vizyon. Kounye a gen yon pakèt jèn k al lekòl. Ann met tèt nou ansanm. Pou mwen menm gen moun nan polis nasyonal la ki patriyòt. Paske ki deviz polis nasyonal la? Se pwoteje sa k ka sèvi. Èske nou bay BSAP kòb? Sa vle di ke yo aplike vrè deviz la. Donk mwen menm mwen voye yon kout chapo pou yo. Men afè de di dominiken di n ap fè maji twò prè pa gen kaka konsa. Menm se yon ga m vin fè la. Ayibobo. Mèsi.